antisipasyon an, buzz la, si n vle rele l konsa, avèk D-Perfect pou mizik la. Men apre mizik la, m wè D-Perfect toujou la. So what's going on here? Bon, ta sanble D-Perfect pa pral ankenn kote non la. Ta sanble D-Perfect pa pral ankenn kote. Sanble l la. Li la, li la pou ti tan. Genlè sa. Carel, sa w panse? Se ou pou di m. Men se yon kesyon m ap poze w, Carel. Sa m panse? I don't know. Ann ale sou kòman l kòmanse anvan pou m gade èske l dwe la pou yon lòt ti tan. Kòman l kòmanse, kòman nou vin byen? Mwen raple m se, je pense que c'était avant Ou Sou May ke manadjè m nan te kontakte l pou l te fè yon mizik pou mwen. Ke l pa t janm fè. Paske, wi, bon, fò n di bagay la jan l ye a. Bien sûr, bien sûr. Ke l woule nou, li woule nou, li pa t janm fè l. So, sa te vin rete. Èske l di w poukisa l te woule w kounye a? Non, li pa janm di m non. Chak lè m mande l, li di m, e pa vre, e pa vre. Bon, ou konnen D-Perfect se yon chanteur doué, li ka petèt te twouve ke, elle ne sait pas chanter. Pou m al fè mizik pou li. Menm jan petèt lòt moun sa yo panse, gen anpil moun ki panse, oh, Blondie pa konn chante. You know? So, li pa t janm fè mizik lan. Epi lè m te vin ap prale Sendomeng avèk Kenny, m te bezwen fè mizik ki di, Mete men w anlè pou salye Queen nan. M te bezwen rekòde l paske se te premye fwa m ta pral jwe l. M potko menm antre nan studio pou li. So, m te bezwen fè sèlman ti pati sa sèlman. Epi je lui ai contacté, mwen di l ke èske l gon studio anba paske m konnen ke se Sendomeng li ap viv, pa rapò avèk ke manadjè m nan te mete m an kontak ansanm avèk li, paske m te gentan fè konesans tout sa. Epi li di m ok pa gen pwoblèm lè w vini fè m konnen. Epi m ale vrèman vre, li vini, li mennen m nan studio an. Epi l ale m pa janm wè l, li kite nou nan studio a, l disparèt, m pa konnen sa k pase. M fin fè ti bagay m t ap fè a nan studio a kay Vivo Beats, epi m ale. Nou pa janm pale ankò. M pa janm tande l. Men se yon moun ke lè manadjè m nan fè m fè konesans avèk li epi l voye mizik li ban mwen pou m tande, m di waw sa se yon ayisyen k ap chante ki gen vwa sa. Mwen te tou vin renmen travay li kòmsi espesyalman Number One Lady se yon mizik m tèlman renmen. Epi m toujou follow li tout kote, m follow YouTube li, m follow Facebook li. W ap sipòte l? Bien sûr, epi tout sa l lage, malgre ke nou pat konn pale vrèman, se pa yon moun ki vrèman pale anpil, se yon moun ki vrèman rezève. M toujou, depi l lage yon bagay, m toujou voye l ba li, m di, waw, m renmen sa, good job, good job. Li toujou di, mèsi, mèsi bokou, bagay. Epi, vwala, epi se nan konsa, epi, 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 Carel di, epi. W ap vin bat mwen. W ap bat mwen. Epi m kwè se pandan peryòd kowona a, avan kowona a, m te gen pou m te entèprete, pou m te fè yon vèsyon Number One Baby, paske m ta pral fè l pou gason, vèsyon pou gason. Epi mwen te kontakte l pou m mande l pèmisyon avan ke mwen te fè l, paske w konn Ayisyen, mwen yo funny an ki an rapò avèk sa. Epi li di m pa gen pwoblèm, li te trè, trè eksite, li te di pou m fè li. Epi aprè sa, li vin mande m, ou pa t janm fè mizik lan kèlke mwa pli ta? Epi m di non, kowona, lalalala, epi nou rekonekte. Nou rekonekte, byen si. Epi nou vin rekonekte pandan peryòd kowona, m vin rantre ann Ayiti, n al fè mizik pou ou, epi pou ou tounen yon eksplozyon, menm chita nan Carel l ap poze m kesyon. Men tande, ou trè oze nan videyo klip la. Se te ide pa w? Se te ide direktè a? Non. Pou ou, se toutafè yon ide de mwen menm avèk D-Perfect, vrèman. Epi n di n pa fè l konsa. Videyo a. Bon, okontrè, Dominique te di, lè m eksplike Dominique videyo a, Dominique di, ou kwè Di ap ka fè l? Paske jan Di, paske Di yon ti jan timid. Wi, wi, trè fème. Li trè fème. Epi, m di Dominique, se ide nou tou lè de pou n fè l konsa. Dominique di, oh, Di, ou konnen sa Blondie ap di a? L di, yeah, e konsa n ap fè l. Dominique pa t okouran? Ok, pa gen pwoblèm. Yeah. So, epi nou fè l. M te jan m di w la, kòmsi mizik lan, m te vle vann lanmou an ladan l. M te vle lè moun ap gade videyo sa avèk yon moun ke w renmen, kòmsi pou santi w nan ben w. Men se de moun fou damou, youn atire lòt, eksetera. Yes, like pa gen anyen nan mitan yo, se yo menm sèlman ki nan mond lan, mond lan e mond pa yo li ye. Se sa m te vle vann ladan l. Gen anpil atis ameriken ki fè l, ayisyen potko fè l. So m te vle fè l pou n fè yon bagay konsa. Se jis fim k ap fèt la oubyen gen reyalite ladan li? Sanble Carel, si w te gen dlo la l t ap bon. Kounye a w mete dlo a.